Bonjou, bonswa, sa pral depan de ki lè w ap gade videyo sa. Non pa m se Jackson Jean. Jodi an se yon plezi pou nou kote ke n ap vizite yon bèl zòn nan Santiago de Chile, kote ke jodi a se jou off nou, nou oblije pran ti moman pou nou vizite kèlke kote nan Santiago de Chile. Se yon bèl zòn, se yon bèl peyi. E kote ke nou sou plas lan la, kote ke nou wè 3 bèl medam ayisyèn, 3 bèl medam ayisyèn, e nou pral poze yo kèlke kesyon. Ou menm k ap gade videyo sa, si w enterese de videyo a, pa bliye kite yon like pou mwen, kite yon kòmantè, de manyè aske pou nou ka pote plis videyo pou ou. Jan nou prale, nou pral vizite medam yo. Bonswa medam, kòman nou ye? Kòman nou ye? Bonswa, nou anfòm. Nou anfòm? E jodi a m vini pou m poze nou kèlke kesyon. M pa konn si nou an mezi pou nou reponn. Paske m konnen anpil medam ayisyèn yon ti jan timid. Jodi a se yon plezi pou m poze nou kèlke premye kesyon. M pa konn si n ap reponn. Sa pral depan de kesyon an. Sa pral depan de kesyon. Kesyon ke m genyen jodi a, nou chak la n ap reponn de manyè dirèk e pwofesyonèl. Kiyès k ap reponn avan? Kiyès k ap reponn avan? Kiyès ki pi cho nan bann nan? Ki kesyon l ye menm? Ou k ap reponn avan? Ya. Jènjan, fon ti avanse. Fon ti avanse. Si w gen yon kesyon w t ap voye ba ex ou jodi a, ki kesyon l t ap ye? Ex. Pwodui ekspire. Pwodui ekspire. Bon, ou menm k ap gade videyo sa a, e si w rekonèt demwazèl sa a, li voye mesaj lan pou ou. M ap pase avèk demwazèl sa a. Ok, pwodui ekspire. Ou menm, si w ta gen yon kesyon w t ap voye ba ex ou, kisa l t ap ye? Pa gen ex non. Ou pa gen ex? Pa gen ex. Sa vle di ou poko pase mennaj menm? Non, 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 m vyèj. Ou vyèj? Gadon pawòl mesye. Jezi gen pou l vini. Zero ex. Ya, n ap pase avèk lòt bèl demwazèl sa a. E si w gen yon kesyon w t ap voye ba ex ou, kisa l t ap ye? Ban m wè, kisa m t ap voye di? Nan kè m, li mouri deja. Li mouri deja? Sa vle di ti mesye, pran men nou, pran men nou paske pou n gen 3 bèl medam la, pou yonn ki di konsa li pa gen ex, lòt lan di konsa se yon pwodui ekspire, sa a di l mouri deja. Sa vle di ti mesye pran men nou. Donk se videyo sa ke m te pote pou nou. Si nou renmen videyo a, kite yon like, kòmantè epi pou n pote plis videyo. Kameramann nan, tchaw!